Bonjou, bonswa, byenveni sou chèn La Miss O an kreyòl. Mwen rele La Miss O pou moun ki pa konèt mwen. Mwen gen yon lòt chèn ki rele La Miss O sou YouTube, men chèn sa se an anglè li fèt. Men gen anpil Ayisyen ki di konsa yo pa konprann sa m ap di an anglè, so mwen kreye videyo sa, lòt chèn sa an kreyòl pou nou. Men m ap fè nou chonje se isit mwen leve. M ap viv Ozetazini depi 1994, so kreyòl mwen pa menm jan avèk tout Ayisyen k ap viv Ayiti. So, si w ap gade m ou an Ayiti, please, travay avèk kreyòl mwen, ok? So, jodi a m ap moutre nou kijan pou nou koupe yon poul e pou nou fonn li, kijan pou nou netwaye l anvan nou kwit poul la, ok? Sa m gen yon poul an kè, m ap pran sizo, m gen sizo, m gen sèl a sitwon avèk poul an kè a. So, m ap pran sizo pou m ka koupe sachè poul la. Epi tou, m gen yon kastòl k ap bouyi yon dlo pou m ka gen dlo cho pou m ka chode vyann poul la, ok? So, w ap ouvè bag la. Bag la fè m batay avè l. So, m ap ouvè bag la. Epi m ap koule dlo ki nan poul la, ou ka wè sa. Kounye a m ap mete poul la chita. M ap pran kouto, m ap kòmanse travay nan kwis la anvan, ok? So, m ap pran kouto, pase nan fann nan, yeah. Pase l nan fann nan, ou konn sa w di la, like in the middle. Kounye a w kase zo sa, lè w kase l, ou wè li gentan parèt. So, m ap pran kouto, pase konsa, l ap soti fasil. Mwen menm, mwen pa renmen po nan vyann poul mwen, men si w renmen po, ou mèt kite po a. So, mwen menm, dèske mwen pa renmen po, m ap annik pran po a, pase menm nan ti sèl, li just pi fasil pou l soti pou mwen. Just rale po a. Ou wè, fasil. Kounye a, ou vle koupe sa ankò, paske m pral fè vyann fri avèk sa. Ou wè? Annapre, ou retire tout, m pa konn kijan m di sa an kreyòl, but retire tout sa yo ki nan vyann nan, paske ou pa vle manje sa. Retire tout grès yo, tout fat yo. Ok. Kounye a m ap pran kouto a, pase nan mitan pou m ka retire yon venn ki genyen nan mitan. Si kouto m nan te pi piti, m t ap fè sa pi fasil. Men sa se yon gwo kouto mwen genyen. M gen ti kouto tou wi. Men mwen pa t pare avèk li. Venn sa genlè disparèt sou mwen. Ok, nan lòt bò a, m ap montre nou venn nan. So, retire fat la, annapre, mete yo sou kote. Ok? Kounye a, n ap pran zèl poul la. Ou pase kouto a la. Annapre, menm jan ak kwis la, ou just, depi ou pase kouto a, w ap wè zo a. Ou just pase l. Ou konprann? Mwen menm, mwen renmen retire ti pwent nan zèl la. So, just pran kouto, pase l ladan. Atansyon dwèt nou si n ap itilize yon kouto ki yon ti jan file. So, ou retire l. Mwen menm, mwen renmen koupe zèl la, men pa tout moun ki renmen koupe l. Si w pa renmen koupe zèl la, ou mèt kite zèl la jan l ye a, men mwen, mwen renmen fè l fè lòt bout. Po zèl la, li pa fasil pou retire l, so m kite po zèl poul la. Lè m fin koupe yo, m ap mete yo nan nan bòl sa ankò. So ankò, lòt kwis la, mwen pran l, mwen fè menm bagay. So m ap kontinye fè menm bagay la, apre lè m fin koupe toulède kwis yo avè lòt zèl la, m ap moutre nou kijan pou nou fann lòt la, ok? But anvan sa, si m te ka jwenn sa m t ap moutre nou an nan chicken sa. Ok. Men sa m t ap moutre nou an. Venn sa. Ou wè l? Ou wè venn nan? So w ap just kenbe l. Ou just rale l. Ou wè l soti tou fasil. Lòt la genlè te gentan soti. So konsa, ankò m ap retire po poul la. Paske mwen pa renmen kwit po poul. Sèl si m ap fè yon bagay nan barbecue, m kite po a pou l ka pwoteje vyann nan, pou l pa fè l sèch. But si nou poko, silvouplè al follow m sou Instagram, avè sou Twitter, avè sou Facebook. M ap kite non Instagram, Twitter, Facebook, ata nan Snapchat. M ap kite non anba videyo sa pou n al tcheke. Sa vle di m ap kontinye, m ap kontinye retire po a, koupe lòt zèl la, an apre m ap vini pou m ka moutre nou kijan m retire tete poul, kijan m koupe tete poul la. Ok? Sorry, sa se youn nan premye videyo m yo. Sa vle di, plis videyo m fè an anglè, an kreyòl, plis alèz, m ap pli alèz avè fè videyo an kreyòl. M di nou m gen yon lòt chanèl, men lòt chanèl la se an anglè li fèt, ok? So, kontinye koupe, n apre m ap retounen. Ok, kounye a pou w ka koupe vyann nan, ou pran kouto, pase nan mitan toulède. Li gen sak anndan l, m bliye retire l. Men sa m toujou fè anvan, m pa konn si se kontan m te twò kontan fè videyo sa ki fè m bliye. So m pran men m, m pase pou m ka koupe zo yo, ok? Kounye a pou m travay nan tete poul la, m just pran kouto m, an apre li fann. M konnen kòmsi lè m di manman m, oh manman Ozetazini tete poul pi chè pase poul an kè. Manman m sezi paske li konnen Ayiti pifò moun pa itilize tete poul. M pa konn si se bagay lontan but lè m rele manman m pou m ap esplike l, manman m sezi. Fò m di nou, kreyòl mwen te pi malouk. Mwen, m wè kreyòl mwen bon kounye a. Kreyòl mwen te pi malouk. M gon frè ki rele Gilberto ki ap, li rete Jakmèl. Misye se yon mizisyen Jakmèl. Si nou vle, nou ka tcheke l sou Facebook oswa sou YouTube. M ap kite non l anba description box la pou nou. E misye ki toujou ban m leson, depi m ap pale avè l sou WhatsApp, misye toujou di m, m p ap pale avè w an anglè, se an kreyòl, montre m kijan pou m ekri, men malgre sa, kreyòl, ekri kreyòl mwen malouk. Men ou konnen pale, pale se yon lòt jan, menm ke gen de bagay m ap itilize sou chanèl sa, m ka pa konn kijan m di non an kreyòl, sa vle di m ap oblije melanje l pou nou, n ap konprann mwen kanmenm. So, m just ap retire po a, menm jan m te fè ak kwis la. Kounye a, m ap fann sa de bò. Bò sa, epi tou, bò sa, ok? Mete l nan chodyè. Ou konnen jan moun Ayiti netwaye vyann diferan avè moun Ozetazini. So, m ap just montre nou basic la, ok? Basic, basic. Mwen tire po sa tou, paske m just, jan m di nou, m pa renmen po nan vyann, but si nou menm nou renmen po, just kite l, ok? Retire po a tout fat la. Sonje pou nou mete dlo nou bouyi. N apre, bouda poul la. Lè m piti, e bouda poul m rele sa. M ap retire l tou. So, mwen aprann fè manje depi m tou piti. Gen de lè m konn kite lekòl. Mwen te rete Nashville, Tennessee, lè sa. M kite lekòl pou m al lakay mwen pou m al fè manje. Imajine. Koupe sa ankò. Retire fat ladan. Mwen renmen sa gwosè sa. So, m ap kite sa jan l ye a. An apre sa, m ap fè l fè de bò. Atansyon, dwèt nou. M pran l konsa pito. Ok, m ap pran ti kouto a. M gon ti kouto m gen, m pa wè l, men ti kouto a pi fasil. So, tout sa w wè ki anndan sa, w ap retire l, ok? Ou pa bezwen manje sa. Retire l, pran ti kouto. Retire l, pwòpte anndan, byen pwòpte, ok? Lè ou pase kouto a anndan, l ap soti byen fasil. M ta swete nou renmen videyo sa paske nou tout mande m videyo an kreyòl, men sèl sa, pa twò kritike m paske nou konnen sa se premye, youn nan premye videyo kreyòl mwen, ok? So, anndan, pa gen. Anpi tou, jan nou mande m li an, ou wè nou ba, m ba li, m ba nou li. Sa vle di, silvouplè, pataje, pataje videyo a sou Facebook, sou nenpòt social media ou itilize a, pataje a lòt zanmi, pou lòt zanmi ka subscribe, sa ka ban m ankourajman pou m ka toujou filme videyo an kreyòl. Sa vle di nou mande m li, sa vle di fò nou pataje pou m ka wè nou enterese, ok? So, m ap retire tout sa ankò. M ap ouvè bèg la. Sa e bon bagay la. Kote ziz ye. Oh, moun sa yo vòlè. Mezanmi, yo pa mete fwa non. Moun yo vòlè. So, m ap retire fat la nan sa tou. Li deja koupe. Mezanmi, moun yo vòlè fwa poul la. Kounye a, m ap pran asanble tout bagay, tout fatra, sa m pa bezwen ankò, m mete l nan yon lòt, nan yon lòt bòl. Mete l nan yon lòt bòl. M deja konnen m ap pran veso sa, mete nan senk lan, but m pa vle manyen tout bagay avè men m tou sal la, kòm lè m fini, m pral clean la avèk Clorox, tout bagay. But kounye a, w ap, eskize mwen, kounye a w ap pran vyann nan, w ap koupe sitwon, paske fò nou lave vyann nan. Kounye a m ap just mete sèl la, ou mèt mete valè sèl ou vle, paske ou pral rense l anyways. M mete sèl la paske li pi fasil pou m leve vlen, yeah, vlen an ki sou poul la. Se pa konsa m di l, silvouplè, ekri anba nan comment lan, n a ede m. Tanpri. Kounye a m ap lave l. Men m wè kreyòl mwen bon. Moun ki pa fawouche m a kreyòl mwen se frè m yo, lè m rele yo Ayiti. Nèg yo ban m fawouch. Gen de bagay m di yo pa konprann mwen, yo ede m tou. So, w ap pran sitwon an, ou pase l sou vyann poul ou a, w ap lave tout moso poul la, ok? Lave, lave, lave l. Sa ap fè vyann ou gen bon gou. Li p ap santi di. Kòm lòt nasyon ka di, poul pa gen san di, but ou konnen nou menm Ayisyen, nou konn gou bouch nou. So, m ap pran l, lave l byen ak sitwon an. Anndan sa, fè sitwon an pase byen anndan l. Si w gen zoranj si, l ap pi bon menm, men konnen mwen menm, nan eta m ap viv la Ozetazini, mwen pa jwenn zoranj si. M ap viv nan yon peyi fredi. Malgre sa se sezon chalè, men mwen pa jwenn zoranj si. So, lave. An apre, kan nou fin lave l ak sitwon, nou pral ba l yon dlo cho pou nou ka chode vyann nan, ok? An apre sa, ou mèt sizonnen vyann ou, ou fè nenpòt sa ou pral fè avèk li a. Mwen menm, mwen pral fri pa m nan. So, m ap sizonnen, an apre m ap mete epis. M ap fè yon videyo tou pou m montre nou kijan pou nou fè epis tou, ok? Jan m di nou an, silvouplè, pataje videyo a, paske nou mande m wè mwen ba nou sa nou vle a, ok? Men pa chonje pou n al follow m nan Instagram, anpi tou nan Facebook, ok? Ok. So, kounye a m ap just tann dlo a bouyi, an apre m ap vide dlo a sou li. Men disans sa, m pral clean espas mwen an, an apre m ap vini. Ok, dlo a fin bouyi, kounye a m ap pran dlo a, vide l sou vyann mwen sot netwaye a sitwon an, pou vyann nan ka chode. M ap kite l chita nan dlo sa pou yon bon 2, 3 minit, pou l ka byen chode, byen bagay. Ou pran atansyon, ou wè li fasil pou retire vlen an sou li a. Ou retire. Konsa. Kounye a ou ka mete l nan veso ou pral kwit vyann nan. Ok. So, mwen ta swete videyo sa e ba nou bon ti enfòmasyon. Si nou renmen videyo a, pa bliye pou nou ba l yon thumbs up. An apre, pataje videyo a avèk tout moun nou konnen, fanmi nou sou Facebook, tout kote, pou tout moun ka wè l, pou yo ka subscribe nan chèn sa, pou nou ka fè lòt nasyon, lòt moun wè Ayisyen gen konn fè bon manje, anpi tou, nou konn gou bouch mwen. Nou konn gou bouch nou. Ok? Apre sa, jan m di nou an, silvouplè, pataje, pataje videyo a. Apre sa, sa sèlman. Mèsi anpil pase nou gade videyo a. Mèsi anpil. Kontinye sipòte tout bagay ayisyen. Apre sa, m a wè nou nan lòt videyo a. Ok? Thank you. Bye bye.